Bonjou, bonswa, chè telespektatè, telespektatris e oditè, oditris de Kadans TV. Byenveni lan yon lòt soti Deba pou n vanse, kote nou antre lakay ou pou n vin pote tout enfòmasyon pou ou sou sa k ap pase lan peyi Dayiti. Si se premye fwa w jwenn ak chanèl la, oubyen w konn sou chanèl la deja, men w poko janm abòne a chanèl la, pa bliye klike sou bouton sa k make subscribe oubyen abòne pou chak tan nou monte pou n ka voye yon notifikasyon ba ou lan smartphone ou, lan tablèt ou, lan computer w e lan televizyon lakay ou pou konnen ke nou dan lè. Ebyen nou antre ankò yon fwa lakay ou pou emisyon Deba pou n vanse. Yon grenn mayi donnen yon zepi ki genyen 500 jiska 800 grenn. Di m nan ki lòt bagay nou kapab envesti ki kapab ban nou youn pou 800 nan 10 semèn. Epi, soti nan tèt mòn rive nan platon, wi, tout donnen mayi. Nou chita ap plenyen mizerere nou. Zanman m, ann mayi kò nou, tande! Tout pèp ap fè jefò, nou sèl k ap triminen. O frè mwen, o sè mwen, alon mal, alon mal, n ap fè tèt nou. Nou gen bon semans òganik. Kiltivatè yo gen fòs ak kouraj. Tout tè yo atè wi. Nou ka fè sa. Nou ka fè sa. Nou konn gou bouch an nou. Jwenn nou pa t jwenn. Tout peyizan alawonnbadè. An nou plante mayi! Chak jou, maten, midi, aswè, plizyè fason. Tout moun! An nou manje mayi! E nou retounen, nou retounen, e entwodiksyon sa nou fè a, nou konnen koze plante mayi, jan nou menm lan Kadans TV, e nou patisipe lan pwodiksyon nasyonal lan peyi Dayiti. Oditè, oditris, telespektatè, telespektatris yo, ke moun ki ann Ayiti e aletranje yo patisipe lan kokennchenn woumble sa, nou ka di yon konbit kote n ap plante mayi. N ap remake atravè lemond, gon kriz alimantè ki pral gen la a. Pli presizeman, lan zafè sereyal. E mayi fè pati de li. Ble. Pral gon kriz la a, se manman pitit mare vant yo. Lè m di sa, se pa yon boul kristal mwen gen lan men m non. Se apati de done yo. Te gen yon akò antre Larisi e Likrèn pou yo te kite e tout sereyal sa yo pase lan la mer Noire. Ebyen apre ke Ikrèn li menm li atake yon pon ki lan Krime, nou konnen Krime se sanse teritwa Larisi kounye a depi an 2014, pa bliye sa non. Ebyen Larisi li menm pou l retalye a sa. Kontra a te sipoze fini yè a minui pou yo te renouvle li, kote ta pral gen sereyal ki t ap pase lan mè nwa pou al tout kote atravè lemond, ebyen Larisi pa renouvle kontra a. Sa vle di, manman pitit mare vant nou. Anben nou menm lan Kadans TV, an kolaborasyon avèk Mèt Fèy Vèt ki te gentan gen yon vizyon, e Alix Saint Frant CEO nou ki te gentan wè sa, ki konnen ke sa ta pral rive, ebyen yo prepare pou sa. Kounye a, sa n pral bezwen se plante plis mayi. Paske gon lè k ap rive la, y ap voye je yo vè Ayiti pou nou voye mayi lan lòt peyi. Ala bèl bagay! E sa n ap fè a la, se envestisman. Nou konprann? Sa vle di, pa bliye toujou kontakte e CEO nou Alix Saint Frant, se li menm ki jere zafè fon lan envestisman pou koze mayi. Kontakte li epi pou nou ka kontinye envesti lan pwojè yo paske gen anpil anpil ekta la ankò ki laboure, ki raboure, k ap prepare ankò pou n al fè yon lòt plantasyon mayi. E mwen di nou, apati de sa k pase yè swa la, done yo pral chanje e tout moun ta sipoze patisipe, mete tèt ansanm avèk Mèt Fèy Vèt, CEO Alix Saint-Frand de Tweed Corp pou nou envesti lan sereyal, lan mayi, paske vrèman vre, Ayiti pral fè yon gran diferans. Sonje m te di nou sa. E m di nou e pa yon boul kristal mwen genyen, se apati de done yo. Oke? E erezman nou menm nou te pye kout pren devan, nou te kòmanse antre lan sa. So pa bliye rele CEO Alix Saint-Frand, m kwè n ap jwenn nimewo telefòn li si, ban m gade, ban m reban nou nimewo telefòn nan ankò, nimewo nou ka rele li si nou toujou enterese lan envesti lan mayi, paske vrèman vre, e se la nou pral fè anpil mirak, anpil, anpil, anpil mirak. Kite m chache nimewo a, e eskize mwen, nou konnen se an dirèk nou ye, se l'inconvénient du direct. Ban m ban nou nimewo telefòn nan rapido presto, e rapido presto, pou nou ka rele l. Paske lè m tande nouvèl sa yè, m di, Bondye fè! Nou te gentan foure kò nou lan koze plante mayi, paske pral gon rarte ekstraòdinè sou mache mondyal la. N a sonje m te di nou sa, oke? E nimewo telefòn n ap ka rele e CEO Alix Saint-Frand lan Tweed Corp, se 434 436, ekri l, 04 44. M ap repete ankò, 434 436 04 44. Paske vrèman, se pral manman pitit mare vant yo, se sov ki pe, paske pral gon rarte egzajere lan koze sereyal atravè lemond. E nou menm ann Ayiti, n ap ka benefisye de plan sa a, plante mayi, ki se yon plan denvestisman, e nou konnen anpil gwo pwojè nou genyen toujou pou n fè izin de transfòmasyon an e kontinye plante mayi sou tout letandi di teritwa nasyonal. E wè si Leta ayisyen te entèlijan, lan moman sa a, olye y ap mache lonje kwi yo tout kote lan mond lan, yo te dwe pran yon pati lan trezò piblik lan, konsakre l a koze pwodiksyon nasyonal, mete ministè ki chaje pou koze, nou ka di, manje lan peyi a la, mete yo la, met machin yo an mach, reyini agwonòm, epi fè tout moun fokis sou sa, envesti yon bon pati lan bidjè nasyonal la, lan koze plante mayi avèk ble. E vrèman vre, nou t ap jwenn peyi ki t ap fè echanj avè nou. Men kòm etandone se yon Leta san vizyon, se yon gouvènman, bon m pa ka di Leta, se yon gouvèneman san vizyon, yo pa gen ankenn bagay, se lajan y ap fè, se PDM, se woule, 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 ebyen yo pa janm panse pou demen. Sa te ka retire Ayiti lan koze grangou, sa te ka met Ayiti sou map entènasyonal la. Ankò yon fwa, e kontakte e CEO Alix Saint-Frand de Tweed Corp e pou nou kontinye envesti lan mayi a. Moun ki potko fè sa, al fè sa paske m di nou pral gon rarte egzajere lan mond lan, paske lè bagay sa yo rive, ou gen dwa poko santi l yon mwa, 2 mwa, epi sou 3 mwa, tèt chaje, pandansetan mayi ap gentan pouse, n ap gentan fè anpil lòt rekòlt.